Dat m ap tann ti nèg sa la, li poko janm parèt mesye oh. Li kite m chita la depi talè a la. Men lè ap pase sou mwen la. Nou te gen pou nou rankontre, li poko janm parèt. An pa tann yo. Ou konnen pitit m la, men ou menm ki pèdi nan zòn nan, m pa janm wè w. Ou la w ap pi bèl pitit, ou pi gwosi. Sa, ou konnen m ap degaje m ak kò a. Oh, w ap degaje w. M la pitit, m gen anpil bagay pou m esplike w. M pa t janm wè w. Kounye a m resi wè w. M pral esplike w. Enben, kisa w ap fè la? Oh, m ap tann yon moun. Bon, e sou menm zen sa m pral ansanm avè w pitit. Enben, pale non, ban m zen pitit. Ou pa konnen m rankontre yon ti nèg avanyè la k ap pale avè m pandan i nan baz li lòlbò a. Kounye a, i wè m ap pase, yo di m salut, m di yo salut tou. Kounye a m wè yon moun ap kouri dèyè m nan, lè m gade m wè se ti blòdè a k ap vini pitit. Lè i parèt dèyè do m nan, l ap di m kòman m ye, l ap mande m, ou konnen detay bagay sa yo. Kounye a, m di l konsa, m rete laba la, yon pil bagay. Ti nèg la rive di m li renmen m, yon pil bagay. Kounye a li ban m randevou pou nou wè jodi a. Bon, m ap tann ti nèg mwen, se ou k parèt nan plas ti nèg la pitit. M poko janm wè ti nèg parèt bò kote m nan la. Rele l non. M pa nan rele pitit, m pa nan rele paske li te di m y ap vini, m pa kwè yon moun ki fenk ap pale avèk yon fanm pou l ta ba li gwo manti sa, enben pa enterese li te enterese. Li pa enterese, gen lòm kou li te vle pran kou a, kou a kase. Oh, li poko pran kou a, li pa ta ka pa enterese ankò. Kounye a e tann li m ap tann li la, m pa konn si an reta, si ayisyen li ye, paske ayisyen vrèman an reta, ou konnen bagay yo. Epi pitit m la avè misye, men misye m gentan renmen misye anpil, anpil, anpil. Depi lè li pale premye jou avè m nan, m ap panse a misye, m ap panse a misye, m pa ka bliye l pitit. M imajine m mwen menm avèk nèg sa. Ou poko wè l? Fò m ta montre w li. Fò m ta prezante w li. Rele l. Kilè w ap prezante m li? M pa konnen, fòk se lè m ta va pale avè l jodi a. Lè m pale avè l jodi a, epi kounye a m a va konnen si n ap ansanm. M p ap ka tann, fò m di l n ap ansanm kanmenm. Enben, al lakay li, al pale avè l. Enben, l ap montre m kay li kanmenm, m pa ko konn kay li, men fò l montre m li, paske si nou renmen, obligaw fò nou ansanm. Enben, sa w ap fè la menm? Ann al lakay mwen non. Non, m p ap ka ale, m ap tann moun nan. Fòk se lè m fin pale avèk moun nan la, epi enben w ap chita la tann nèg la, si l pa vini, enben w ap chita la toujou. M ap tann li, ti cheri m nan, paske renmen m nan twò fò pou li, fò m tann li, fò m tann li. M ta renmen wè nèg sa, si l bon jan w di a. W ap wè l, w ap wè l, men atansyon tou. Kouman bon atansyon? Oh, m konn koupe tèt fanm, wi. Oh, mwen m konn kraze dyòl fanm tou, wi. Pitit, an nou pa goumen, nou pa goumen, nou poko menm nan pla men nèg la. Ou konnen baz mwen ye. Dakò, pa gen pwoblèm. M gen pitit wi kounye a menm. Ah, e sa k fè m w ap gwosi konsa? Ah, ou konnen. Pitit la fè m gwo, ou menm ou gwo tou. M tande ou gen de. M gen de an kachèt pitit, pa pale pawòl sa, pa pale pawòl sa pou blòdè a pa kite m. Oubyen pou l pa reponn mwen. Enben, n ap pale yon lòt lè, m ap tann moun nan. Ok, n ap pale, m ale wi. Dakò. Ou genlè fache? Wi, fò m ta fache paske depi talè ou kite m chita la jiskaske zanmi m nan vini, li pale avè m, l ale ankò. M ap tann ou toujou, men kilè w vin parèt? Bon, m p ap ba w manti, m sensèman dezole. Avrèdi maten an, m te gen yon bagay m ta pral fè, m te gen yon bagay pou m te pote pou yon moun. So, m gentan pase epi m te jwenn li gen yon pwoblèm. Sa di m tou pase mennen l lopital paske madanm li te tou ap akouche, e sa ki koz m yon ti jan Sa pa yon eskiz, sa pa yon eskiz paske ou te ka rele m, ou te ka di m Veronica, m ap an reta, vini a tèl lè. Ou pa ta ka fè m chita la, tout moun ap pase yo wè m chita la pou kont mwen. Ok, so m swete ke ou padone m, ok bebe. M pa vle n fache, ok? Aprè sa w anfòm? M anfòm wi, e ou menm kòman w ye? Bon, a vrè di, m ka di m enpe byen, enpe mal. Men m gen pou m byen. Aprè w fin fè kè m kontan. Paske jodi a ou gen yon bagay ki vrèman enpòtan. E kòmsi se retou de Jezi Kris. Enben, ki repons ou ta renmen jwenn la oubyen ki pawòl pou ta santi w pi byen oubyen byen jodi a? M p ap ba w manti, fè tout rès semèn nan ap panse avè w. Pou mwen, se kòmsi nou te gen nenpòt 50 an ansanm. on non ap tou tiye m. M p ap ba w segond, annik fin di m non la, e tou rele anbilans tou. A di m tou mouri nèt. W ap endispoze. Sensèman, m p ap ba w manti. Lè pou m alèz la, se tou di m wi. Reyalize rèv mwen epi fè lanati kontan. Bon, m t ap panse sou sa nou t ap pale a epi tou m renmen fason w, m renmen jan w ye, san mal avè w. Enben, m te deside pou m gon moun nan vi m tandiske m poko gen moun tou. Epi m chwazi w. Ou menm, sa vle di repons lan se wi? M dakò pou m ansanm avè w. Cheri, sove m bebe. Ou genlè fache? Wi, fò m ta fache paske depi talè ou kite m chita la jiskaske zanmi m nan vini, li pale avè m, l ale ankò. M ap tann ou toujou, men kilè w vin parèt? Bon, m p ap ba w manti, m sensèman dezole. Avrèdi maten an, m te gen yon bagay m ta pral fè, m te gen yon bagay pou m te pote pou yon moun. So, m gentan pase, epi m te jwenn li gen yon pwoblèm. Sa di m tou pase mennen l lopital paske madanm li te tou ap akouche, e sa ki koz m yon ti jan Sa pa yon eskiz, sa pa yon eskiz paske w te ka rele m, ou te ka di m Veronica, m ap an reta, vini a tèl lè. Ou pa ta ka fè m chita la, tout moun ap pase yo wè m chita la pou kont mwen. Ok, so m swete ke ou padone m, ok bebe. M pa vle n fache, ok? Aprè sa w anfòm? M anfòm wi, ou menm kòman w ye? Bon, a vrè di, m ka di m enpe byen, enpe mal. Men m gen pou m byen aprè w fin fè kè m kontan. Paske jodi a ou gon bagay ki vrèman enpòtan, e kòmsi se retou de Jezi Kris. Enben ki repons ou ta renmen jwenn la oubyen ki pawòl pou ta santi w pi byen oubyen byen jodi a? M p ap ba w manti, fè tout rès semèn nan ap panse avè w. Pou mwen se kòmsi nou te gen nenpòt 50 an ansanm. On non ap tou tiye m. M p ap ba w manti, annik fin di m non la e tou rele anbilans tou. A di m tou mouri nèt. W ap endispoze. Sensèman m p ap ba w manti. Wè pou m alèz la, se tou di m wi. Reyalize rèv mwen epi fè lanati kontan. Bon, m t ap panse sou sa nou t ap pale a epi tou m renmen fason w, m renmen jan w ye, san mal avè w. Enben, m te deside pou m gon moun nan vi m tandiske m poko gen moun tou. Epi m chwazi w. Ou menm, sa vle di repons lan se wi. M dakò pou m ansanm avè w. Cheri, sove m bebe. Waw sensèman babe, m pap baw manti m santi m ozanj wi la, m santi m alèz wi menn. Evre? Wè, ou konn wè kòmsi lè w gon palè wap jwe, kòman w rele moun sa yo? Wa! M santi m plis kon wa nan moman la. Waw, m renmen ti pawòl sa yo anpil. Sensèman, m santi m alèz menn. M ta swete pou w alèz konsa tou bebe. Evre, depi w wè m te reponn ou paske m santi m alèz menm avè w. Ok bebe, pa fin non sa, pou konbyen tan l ap dire? Oh monchè, pou mwen l ap dire pou lavi, pou lamò, m pa konnen, m pa konn pou ou. Seyè non, sensèman m pap ba w manti, se pou tout tan. Bebe, m se yon moun ki vrèman jalou, m panse pou w pa janm twonpe m wi cheri. Non, depi w ban m tout sa m bezwen, lanmou, afeksyon, lajan, eksetera. Yeah. Kwè se bagay sa yo cheri. M pap ba w manti m gen faktori yo. Ok. Ok bebe. Bon, e se jan w wè m di w la, si w avè m w ap alèz. Se sèl moun, e mwen ki panse m te ka di, sèlman nan la fanmi Castro m pa ye, tèlman m fidèl. M pa moun kòmsi ki renmen 50 fi, wè la m santi m alèz la. Pou mwen, se sèl ou menm ki fanm sou latè. M ta swete se vre sa. M ta swete se vre sa paske gason de nos jours kounya yo di w pil pawòl, y ap desann syèl la pou ou epi pi devan, yo wè yon lòt ki pi bèl pase w. E pa menm pi bèl, pi mawozo, jan yo di l la, pi grav pase w, pi zorat epi e li a yo renmen. M pap ba w manti. M mèt tande e Jennifer Lopez bay. Pou mwen se sèl ou ki egziste. Sa m ap di w la, se sèl ou ki bèl e ou ki pi bèl. Aprè w pa gen lòt. Ou mèt fè m konfyans. Mèsi, m pa gen pwoblèm ak sa. Depi w fidèl avè m, ou pa fè m fè jalou tou. Relasyon sa ap dire pou lavi. E m pap janm twonpe w tanpòk, depi w ban m tout sa m gen bezwen. Pa gen pwoblèm. Sa k pi enpòtan pou mwen se afeksyon an. Ou wè pou bagay sa yo cheri, li bezwen vant ou ap plen li pap janm ka desann. Moun pap janm konn kilè w ansent ak kilè w pa ansent. Se enbe. Ou twouve sa funny? Se verite. Se m ap ba w afeksyon maten, midi e swa. Oh, epi w ap gen tan? Non, n ap gen tan cheri. Depi e pou madanm mwen, m ap jere tout tan. Maten lè m leve, afeksyon. A midi poz la, afeksyon. E lè m vini a 5 è a menm, woo, jiska 5 è di maten cheri, love, lanmou, afeksyon, nèt ale. Waw, m ta swete sa. Piga se pa. Yo men, se pa pou depi m voye Flanky koze avèk on fanm pou mwen menm. M ap tann Flanky, m pa janm wè l non men. Oh, tann dat sa, Flanky poko janm ba w repons? Bay repons men. Genlè Flanky blo m wi men. Eh, ou pa konn kiyès ki Flanky? Flanky pa gen nèg mafya konsa non. M panse misye se bon zanmi m li te ye wi frè m. Se yon bon nèg li ye vre, men se pa nèg m fè konfyans. Ou ka panse misye ap jere w, poutan misye blo papa. M pa panse misye ka fè sa paske mwen misye twò alèz men. Sa fè lontan men. Kote Francky menn? Lè l anba sa, sa fè kèlke tan menn, misye pa janm tounen men pa janm di w anyen. Fò misye ta vin di w kisa fanm sa k tonbe, kisa fanm nan di l papa. M pa konnen. Genlè fanm lan poko janm di misye yon bagay ki enpòtan. Men antouka nou nan baz la, m panse fò misye vin nan baz. Fò misye vin di nou sa k genyen. Wi, n ap tann misye nan baz la. N ap tann repons, fò misye vin di nou sa k genyen. Wi, fò l di sa. Ou konprann? N ap swiv nou wè. Mesye m gen zen pou nou wi. Ou pa konnen mwen Veronica, yo kite l planta mwen l ap tann yon nèg, nèg la pa janm vini ou menm. Oh. Nèg la pa janm vini, Veronica chita chita li di li renmen nèg li, e li pa konn kay nèg la, men l ap tann nèg la, si la pou lapli te mèt vini li mouye solèy chèche l, la l ap rete pou l tann nèg la. La se yon lòt pwoblèm wi. Èske se ou menm l ap tann nan? Mwen twò damou nèg sa wi. Epi ou renmen l? Ou renmen Veronica? Wi. Wè. Ebyen n ap tann Francky pou n konn sa k tonbe. Ann tann Francky pou nou wè menn. Bagay la rèd la wi. Bon kè m sote pou ou. Yo men. Genlè m bon wi menn. Bon pou mwen m panse fò ta bon paske Francky Francky te gentan di w bagay yo ka mache. Li te di w fanm nan renmen w bagay sa. Li te di m sa wi men m pa t janm kwè nan sa. Men genlè jan sa ye la genlè e verite wi menn. Ebyen m t ap kontan pou bon wi menn. Oh! Hein! M fout bon menn! M bon. Ah monchè menn, m fout bon menn. Ah m poze la menn, m poze, m poze. Ah ebyen gen espwa monchè, depi w di w bon gen espwa. Ah monchè. N ap tann rezilta. Francky tèlman blofè a, ou bon nan fanm nan konnya, ou bon, m sispèk ou bon wi. Ah Francky ap blo tout nèg men Francky pa ka blo menn. Francky se zanmi m li ye, ou konn sa k gen deja menn. Francky jan oh, Francky pa konnen moun non, blofè li ye, li pa konnen moun, Francky pa konnen moun, li pran fanm tout moun wi, Francky pa konnen sa non. Se pa mwen Francky ap pran fanm li an, Francky pa ka blo moun. Li pa ka, ou wè jan li byen abiye, mete bèl ti frèch, ou pa wè jan li ye, bèl ti soulye nan pye, li byen fre wi, bon menm mwen m renmen l wi. M ta renmen wè nèg sa. Non, Francky pa ka blo. Jan nou di si l bèl la, si l bèl konsa. Francky anndan baz la ye, Francky pa ka trayi baz. Non, jan bagay la ye la, misye bon kounya la. Francky voye misye moute. Mwen misye kontan, misye di m gen espwa. Ah non, misye bon monchè. Bon je pou Francky wi. Ah yon bon ti gason li ye. M tande men zanmi m nan t ap pale de misye men m pa rekonèt li byen. Eh yon bèl ti gason. Li di konsa l ap montre m li men m pa konnen kilè l ap montre m li men m vle wè nèg sa. Ah yon bon ti gason li ye. Yon bon ti gason li ye. Kote w ye la, li ba moun lajan, li bon moun ki kras. Ou ka chita la avè l, lè w gade li ba w yon ti kòb, li di ah men enjoy you. Nèg konsa m renmen wi. Ah men wi, mwen pou ban m boul kòb mwen. Pou ka wè de dwèt mwen nan grenn je l. Ah men mwen m ka enjoy mwen avè l. Oh! Hey! Mesi wi! Fanm mwen ye, kote fanm ye, ou lave lè a. M flanm vre, men e pa pou patnè m yo. Ou konnen m pa ka pran fanm nan, e patnè m nou ye mesye. On woule ansanm, on mè ansanm, bad boy pou lavi mesye. Ah, men sa monchè. Sa k ap pase la, bon, ou pa chache wè fanm nan menm. Yo, m konte sou ou menm. Ah, baz, fin pa Men kòman fè pou m fè misye wè fanm nan menm? Paske misye pa konn kote fanm nan ye. Ah, baz, fanm nan, m pa menm avèk nou, nou dèyè a la, monchè rete menm. Mwen menm te di w sa menm. Sof ke monchè pa renmen sòti. E afè w pou l sòti, moun nan pa gen moun bon si l pa jwenn ou. A ki si l pral sòti la? Bon, yo di m li sot pase nan zòn nan. Yeah man, jan m di n la man, ba di yo pou jere tèt ou papa, fanm nan renmen w deja monchè man, fè makak man, sa k gen la m wè ti figi w tris man, sa k pase menm? Ah monchè, mwen e pou ou menm wi pa pase konsa. Sa k gen la menm? Bon ou lage baz la monchè. Ah bon m la monchè, m la m di n sa deja, tonton m nan ale kounya, m avè n monchè. Ah Francky m gon nouvèl pou ou wi papa. Sa k gen la menm? M tande gen yon nouvo fanm ki vini nan baz la wi man. Nan baz? Ki baz? Nan baz swag la. Ah mesye, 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 nou pa patnè m mesye. Bay tèt chaje, gade. Dat m vin la mesye n pa di m anyen. Gade, si w wè. Kijan l ye? On ti bagay anfòm. Sanble ap trayi w, ap trayi w. Anba li, nan mitan. Ou fè m sonje Peter. Ap trayi w. Gade misye debitè, mesye. Bagay serye. E pa jwèt non, men. Bon ti bagay, men. Tout ti manzè te pase nan baz la la, wi. M konn kay li, wi, m konn kay li, wi. Ou konn kay li? Wi. A cheri, madan baz, m sot nan moun nèt ou menm. Gade, ki lòt mennen m lakay li la menm? Ah, i mèt kounya la m ap mennen w. Pa gen pwoblèm, cheri, pa gen pwoblèm, cheri. E sa k fè m pa renmen w, wè. Mèt mennen w kounya la? Wè, wè kou m fin ba la, kou m ba nèg sa yo 5 minit, pa plis ke 5 minit. Wè aprè, gade, 50 dola ameriken, m do cash devan w moutre m kay li 5 minit. Pa bezwen, just moutre m kay li, wè. On ti kout dwèt, fout, ou moutre m kay li a 50 dola ameriken. Sa tande a mon fils, on blofè ye, ou kwè nan li ou menm pitit? Mwen m poko konnen ti m ta renmen konnen. Ah ti manzè yo di gon bon ti blòdè ki te pase nan baz la yo pa gen rekonèt li non. Non m poko rekonèt li non. Men m tande doum tal m pa konn non l, yo pa janm di non l, men yo toujou pale sou de li. M tande nan baz la li ye kounya. Ah mwen m toujou wè li pase tou men a pase m rekonèt li m pa konnen non li non. Men m toujou wè li pase men malgre sa m gon je pou li. M pa rayi non. Nèg baz la ye li ye tou. Non li pa nan baz la, ou konnen gen zanmi mwen menm la. Ah li toujou pase pa vre? Enhen mwen menm zanmi, m toujou nan baz la. Enben ou menm ap kwaze avè l nan baz la tou. Anben ou ta renmen pale avè l? Kilè ou ta vle pou nou ta vin nan baz la, mwen ta fè yon rankont la? Lè ou vle pitit, si ou vle kounya la ou si ou vle. Anben ok, anben talè la m pral chèche l, m pral di vini nan baz la la pou nou ka fè ti dyalòg nou, bagay antanke zanmi. Oh claro, ou konnen e pa m ou ye, e zanmi m ou ye, e zanmi m ou ye. Pa gen pwoblèm. M pap trèt ou non cheri a. E pale nèg la de mwen tande. Anben ok. M poko rekonèt li men jan m tande yo pale de li a, pale nèg la de mwen tande. Pa gen pwoblèm. Men fò w veye tou wi zanmi m pase mwen m renmen w, m pa ta vle pou w tonbe nan.